Bon, bonjou frères et sœurs, mes amis visiteurs, visiteuses et visitrices. Kòman vous ye? Silvouplè fanatik mwen yo, vin gon sa, vin gad on salopri, vin gad on malpwòpte, vin gad on mantalite esklav ke chawony sa ap eseye degaje. Vin tande on kaka. Mwen reprezante Blablabla. Kosmetik, ki yon konpayi ki vann krèm, pwodui po, ki bon ni pou bouton, pou tach, e pou eklèsi po, and also pou blanchi po, pou moun ki enterese. Si w bezwen plis enfòmasyon, rele m nan. Rele w, rele w nan koko manman w, nan koko manman w yo pral rele w lan chawony santi malpwòpte, vèmin fini, mantalite esklav. Lè w gen pou pwomote kaka w yo ap pwomote an la, jis pran krèm nan al douko tou koko manman w avè l. Oswa foure krèm nan nan tou bounda w al douko tou bounda w avè l. E pa pèp ayisyen an pou vin fè, pou vin di al, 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 o men kote pou al fè sesi, men kote pou al fè sela. Madam sa k kanpe devan nou an la, li prèske pou l disparèt tèlman l ap douko kò l. Madam sa gèlè se nan monn envizib lan li vle al viv. Paske si se pa fa wouj ki sou po bèk li an avèk sousi l ki nwa, nou pa t ap ka wè malpwòpte a. Nou pa t ap ka wè, madam nan prèske pou l disparèt, like what the fuck? Pou on moun pou rayi tèt ou nan eta sa, epi pou vin moute sou social media, pou ap itilize lang kreyòl la, wi, lang kreyòl Desalin, zansèt nou yo te kreye a pou yo libere premye pèp nwa ki soti nan esklavaj lan, wi, pou ou menm pou itilize langaj sa pou ap vin degaje yon mantalite esklav konsa bay pèp lan. Yon malpwòpte chawony santi konsa bay pèp lan pou l al dou retire po koulè nwa l lan pou l vin menm koulè avèk kolonayzè a. Pou l eseye vin menm koulè avèk blan yo ki te konn ap touye nou yo. Nou pa ka rayi tèt nou nan eta sa mezanmi. Especially Ayisyen, m toujou di nou, m toujou di nou sa, m ap redi nou sa ankò. M p ap sispann di nou sa. Nou sipoze fyè de tèt nou, renmen tèt nou. Ou konprann sa m di w lan? Se yon disgrace li ye. E pa chita la ap vin di, oh, moun ka fè sa yo vle, moun ka, non, moun pa ka fè sa yo vle. When it comes to that, this shit is deep. Ou derespekte tout zansèt nou yo. Ou konprann sa m di w lan? Zansèt nou yo went through way too much pou nou menm pou nou vin ap vin fè malpwòpte kaka sa yo, my nigga. Like, that shit is ugly. Madam nan lèd my nigga, madam nan lèd, madam nan lèd, madam nan lèd, tonnè boulem madam nan lèd. E ou konn sak pi crazy an, alò wè malpwòpte a te byen bèl wi. Alò wè malpwòpte a te byen bèl wi epi lal gate koulèl li vin kòmsi yon ghost. Yo men li madam nan vin kòmsi transparan my nigga like what the fuck. What is wrong with you people yo, yo. Mantalite sa nou sipoze lagel dog. Ou konn sa m di m oblije ri paske madam nan yo madam nan Oh my God bro. All jokes to the side si madam nan pat gen bagay wouj lan nan figil nou pa tap wèl. Nou pa tap wè madam nan. Nou pa ka rayi tèt nou nan eta sa. Epi ou konn sak fèm mal lan, m konn ap gen konvèsasyon sa yo avèk de zot atis, pa vre, de lòt atis ayisyen, map pale yo, yow, yow man, fò nou pale de bagay sa yo wi man, fò nou di moun yo pa douko kò yo, fò yo sesi, fò yo sela. Ou konn sa nèg yo dim? Yo di konsa, oh, kite moun yo non man, kite moun yo fè ti kò yo bèl. Kite, like what the fuck, what do you mean kite moun yo fè ti kò yo bèl? Sa sa vle di? Koulè nwa li menm li pa bèl? Koulè nwa li pa bèl? So kite yo douko kò yo pou yo vin eseye menm prèske menm koulè avèk colonizer a? Hein? Epi e lè sa kò yo ap bèl? Bagay sa jis, bagay sa jis makes no sense bro. M ta pi pito pitit fi m madivinèz ke li vin lakay mwen li di m l ap douko kò l. Tonnè me boule, tonnè me kraze. Pase si pitit fi m di m li madivinèz, m t ap asepte l. Si se krèk ou anvi fwote, al fwote krèk, ma chère. But si w vin lakay mwen an, ou vin di konsa, oh, papi, daddy, e bon, e m anvi douko kò m. Oh! M t ap touye w depi anlè. M t ap pandje w tèt anba. Gèt manman w, pran fòm kò w. Gèt manman w, fout ou nenpòt 55 kout sentiwon. Pou w pa janm repete malpwòpte sa ankò nan lakay mwen. Se konprann sa m di w lan? Mantalite esklav sa mwen m pa asepte m pa asepte li ditou. Ditou ditou e nou menm nou pa sipoze kite malpwòpte konsa, chawony konsa vin nan figi nou ap voye nou fè kaka. Kèlkeswa moun li ye a. E e pa sèl li menm k ap pwomote malpwòpte sa yo. Gen anpil, gen moun, gen Ayisyen ki fè mizik, ki gen gwo enflwans sou pèp ayisyen an, sa y ap, jan pou yo fè kòb yo, se pwomote pwodui k ap bay moun po kansè, pwodui k ap detwi mantalite moun, like, bagay sa pa, bagay sa sipoze ilegal, my nigga. Lè m di mwen m renmen moun nwa, m kanpe pou moun nwa, m ap goumen pou tout moun nwa, I really mean it. I really do. Ou konprann sa m di w lan? Zansèt nou yo, Desalin k ap viv nan san m nan, Desalin k ap viv anndan m nan, pa renmen wè bagay konsa. Especially Ayisyen. Gen Jamaican k ap fè sa, Afriken, Black American. But Ayisyen pa sipoze nan bagay sa. Pa gen okenn moun nwa ki sipoze nan bagay sa non, but especially Ayisyen. Premye pèp nwa libere, premye pèp nwa ki soti nan esklavaj. Nou pa sipoze gen mantalite esklav sa ankò. Sispann douko kò nou. Epi pou dayè, m konnen gen anpil fanm ki anvi konyen m. Fanm k ap douko yo, nou p ap janm jwenn zozo nan men m. Tonnè me boule, tonnè me kraze. Ou konprann sa m di w lan? Depi yon fanm k ap douko, m p ap konyen w. Yo te mèt peye m, m p ap konyen w. Paske bwa Desalin sa k devan m nan la, li p ap antre anndan yon bouzen ki gen mantalite esklav. Ou konprann sa m di w lan? So, si w ta anvi plimen Ilay, sispann douko kò w. I hope that worked. I don't know. Epi nou te wè menm, m te menm fè yon mizik de sa. M te menm met bagay sa nan mizik mwen. Yo, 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 yo pa ka douko Ilay. Yo, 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 yo pa janm douko Ilay. Tonnè me boule, mwen di w tonnè me kraze. Ou konprann sa m di w lan? Renmen tèt nou, man. Renmen tèt nou. Moun sa yo e detwi y ap detwi, y ap fè kòb sou nou, y ap fè kòb sou nou, y ap voye nou al fè kaka. Y ap voye bagay, y ap voye nou al fè bagay k ap detwi tèt nou, epi an menm tan y ap detwi tèt yo tou, epi y ap vin mete w nan malpwòpte sa y ap, yo vle fè a. Bagay sa ta sipoze ilegal. Bagay sa ta sipoze ilegal. Ou konprann sa m di w lan? Epi yo, si gen moun ki gen kontak moun ki fè lwa an Ayiti yo, moun ki like make laws in Haiti, I don't know. Banm kontak yo man. Banm kontak yo mwen m pale avè yo pou m ka fè yo konprann poukisa yo sipoze fè bagay doukoko sa ilegal nan peyi an man. Nan peyi an Ayiti epi nan peyi an Amerika tou m pral pale avèk moun nwa, moun nwa black leaders yo an Amerika man pou nou wè sa nou ka fè. Pou nou ka wè, pou nou wè, pou nou ka wè sa nou ka fè paske mwen m vle kòmsi evolye mantalite moun nwa. Period. Internationally. Li pa sèl Ayisyen. Son Ayisyen, son, mwen menm son Ayisyèn mwen ye, of course. Nou konprann sa m di w lan? But m anvi fè sa kòmsi internationally. Tout black moun, tout moun nwa nan le monde entier. Ou konprann sa m di w lan? Mantalite esklav sa fò nou, nou sipoze kite l dèyè. Epi e pa sèl mwen menm nou sipoze kite ap pale de bagay sa yo tou. Devwa se nan men w li ye tou. Kenenpòt ti enflwans ou genyen, menm si ou pa gen moun k ap swiv ou menm jan avè m bagay sesi sela, men si w gen yon zanmi w k ap douko, pale avè l yo. Put the krèm down. Aba douko, pa douko, jete krèm nan. Ou konprann sa m di w lan? Pa kite moun ap voye nou fè tenten, my nigga. Black and proud. Nwa e fyète. Ou konprann sa m di w lan? So, yo, sispann douko, renmen tèt nou. Renmen tèt nou. Renmen tèt nou. Si nou pa vle fè l pou tèt nou, fè l pou mwen. M sanble m pi renmen nou ke nou renmen tèt nou. Fè l pou mwen. Shit's crazy, dog. Mèsi paske w gade videyo sa. E foto sa w ap gade a kote m gen brezo ne papiyon sa nan kou m nan, botay ne papiyon an drapo ayisyen an. Nou chonje m t al koud li devan Tou Efèl la nan 18 me. Nou chonje sa? So wi, si w vle l ou ka al achte l sou salopreuse dot com. Epi sou salopreuse dot com w ap jwenn anpil lòt machandiz ke mwen mwen gen pou vann. Men la epi l vire bese danse. Entendu moi monsieur, son atis ayisyèn, li di m pou l ka fè kòb, li fè krèm blanchi po pou moun ka douko kò yo. Ey, gade salopreuse, retire 3 de mwa satan kay lè te kri tande. Kase do, kase do, kase do, vire kò brase l konsa. Kase do, kase do, pa di non ni poukisa. Kase do, kase do, se ilal ye aswè a. Fò manman m pa konn sa, pa konnen m ap fè chawa. Depi w s on fanm po nwa e ou renmen tèt ou, ou pa nan douko kò w, di alo vouzan Blondina, alo vouzan Blondina, men sè kwa sa tonè, mantalite esklavaj sa m pa pran lanmò. Yo, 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 yo pa ka douko ilay. Yo, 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 yo p ap janm douko ilay. Tonnè me.